m'as pas refusé ton fils, ton unique. Abraham leva les yeux et vit derrière lui un bélier retenu dans un buisson par les cornes. Et Abraham alla prendre le bélier et l'offrit en holocauste à la place de son fils. Abraham donna à ce lieu le nom de Jéhovah Jiré. C'est pourquoi l'on dit aujourd'hui, à la montagne de l'Éternel, il sera pourvu. L'ange de l'Éternel appela une seconde fois Abraham des cieux et dit, je le jure par moi-même, parole de l'Éternel, parce que tu as fait cela et que tu n'as pas refusé ton fils, ton unique. Parole du Seigneur. Amen. Parole du Seigneur. Amen. Bondye beni w maten. Amen. Bondye fè w gras maten. Amen. Maten nou anfas yon sèn e kote ke Abraham, nou tout tande pale de Abraham, anpil anpil nan nou konn istwa li, istwa Abraham. Abraham t ap viv nan yon peyi ki te rele Ur an Kalde. Abraham se te yon Kaldeyen. E Bondye te fè apèl a Abraham e li te di Abraham, m ap fè w yon grand nasyon. M ap di w maten an, frè e sè, Bondye, lè l di yon bagay ak bouch li, l ap fèt. Konbyen moun k ap tande maten an la? Depi se Letènèl ki di l ap fè yon bagay, ou mèt chita tann, l ap fè l. Bib la di Bondye pa yon Dye ki pou bay manti e li pap repanti lè l fin di yon bagay, nan m pa te m pa m te bliye ok eskize, Bondye pa fonksyone konsa. Abraram pa t ka fè pitit li menm ak madanm li. Gen moun k ap tande la a? Sara te avanse an aj. Lè Sara wè l pa ka anfante, li di Abraram, Men sèvant mwen Aga, ou mèt ale ansanm avè l, epi pitit l ap fè a, m a konnen se pitit pa m li ye. Paske se te yon koutim anpil fwa nan peyi sa yo, lè madan marye a pa ka anfante, li konn pèmèt madan mari a fè pitit ak sèvant lan, men pitit la pa pou sèvant lan, se pitit madan marye a. Se li k ap ba l ak de nesans. Bondye beni legliz la. Ou sèlman ansent li, ou fè l, men depi ou fè l, li pa pou ou. Amèn, paske yo toujou konsidere moun sa yo kòm esklav. Pa bliye Sara se te esklav, Aga se te esklav de Sara. Amèn. E madanm yo, yo te gen sèvant avèk yo, e mesye yo gen de sèvitè k ap travay nan jaden avèk yo, ki responsab lakou, etsetera, etsetera. Sa te pou lè moun, sitou lè moun yo gen mwayen ekonomik. Amèn. Bondye beni legliz. Amèn. Abraram rive nan yon pwen. Lè Aga fin fè Izmayèl, Sara vin ansent. Lè Izarak vin fèt, pitit Sara, Sara pa vle wè Aga nan kay la, di Aga, mete w deyò. Nan premye fwa Aga ale pou kò l, se li pran wout li soti l al nan dezè a, Bondye di l tounen al soumèt ou. Amèn legliz la. E nan dezyèm fwa, lè Sara ogmante presyon an, Bondye di Abraram, sa Sara ap mande a, obeyi l ou mèt fè l, mete Aga deyò. Abraram pran yon kouch dlo, l pran pen, li di Aga, ou mèt ale. M gen enpresyon lè Aga, lè Abraram wè Aga prale, Abraram pa bezwen wè ki doulè l genyen kòm moun. Amèn, yon fi fè pitit avè l, avè legliz la. Bondye beni legliz la. Yon li gen pitit avè l, e Izmayèl se pitit li, li konnen, li konnen se pitit li li ye. Kounye a men l ap mete l nan, li pa konn sa, li pa konnen kisa l pral devni nan dezè a. Amèn, epi ale. Lè pou men Bondye konn sa lap fè a pase nou mwen avèw nou limite pase Bondye konnen nou kòm moun kòm lòm li konnen kè nou li konnen se moun nou ye e sèl Bondye ki pap repanti sèl Bondye ki pap bay manti e sèl Bondye ki pap di wi a midi a midi 30 oubyen midi 5 poul di epa wi m te di Bondye pa fonksyone konsa. M pa konn si legliz la konprann. Oh, sa fè wè m te di w wi kounye a m di non, e paske sikonstans, e jan sitiyasyon an prezante a, e jan bagay yo vin vini an, e kouman lòm fonksyone. Se manti m ap bay? E pa vre legliz la? Men kisa k pral rive? Bondye antre nan dosye a, li di Abraram mete Agar deyò ak pitit la. Paske Bondye konn sa li pral mande Abraram. Petèt lè l mande Abraram Izarak, pou Abraram pa, lè l mande Abraram sa w renmen, pou Abraram pa al twoke. Amèn legliz la. Pou l pa di, an, bon m pase Izmayèl nan plas la, men li renmen, ou konn fò pitit la nan vyeyès li, se li pran enfant la pwomès, pou Abraram pa al di bon pran Izarak pou l ale Morija avè l. Bondye di mete l deyò. Se Izarak menm Bondye pral bezwen nan men miche. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Lè a rive, kounye a, lè Aga pitit la deyò, Bondye parèt Abraram, li di, mwen ban mwen, al ban mwen Izarak an sakrifis. Ou pral sou montay ke mwen menm m va endike w la, se la w va ofri l ban mwen, e la w va touye l ban mwen, e la w va egòje l ban mwen an olokos. Li sa w renmen anpil la. Bondye presize wi. Epi li te ka fè yon kout volan, li voye chache, l al dèyè l, li pran milèt li, chamo li, li pati, l al kot gagay nan dezè, l al chache Izarak. Li sa w renmen anpil la, ou sèl la. Amen. Bondye presize. Amen legliz la. Èske legliz la ap koute m maten an la? Bondye gen mete presizyon. Li di sa w renmen anpil la. Si w li nan vèsè premye, vèsè 2, vèsè 3, ou wè tout sa m ap di la. Sa w renmen anpil la, sa w ap ancheri a, sa w ap pase men sou tèt li a, epi tou fè nan granmoun ou, ay mon fils, sou tèt sèkèy mwen. E li menm! Lè m mouri, lè m malad, se pa pral yon lotwa nan madanm. Se sa w ap di avè l, se li menm menm. Sa w ap cheri a, se avè l Bondye ap adrese avè w maten an. Bondye beni legliz la. Legliz Bondye beni w. Abraram pa fè ni de ni twa. Abraram leve de bon maten. Si w ap li vèsè a, Abraram leve bonè. Vèsè 2, vèsè 3, Abraram se leva de bon maten, sela son âne, e pati avèk li, epi avèk li de sèvitè et son fils Isaac. Il fendit du bois pour l'holocauste et partit pour aller au lieu que Dieu lui avait dit. Abraram pa poze kesyon. Nan lafwa pa gen poze kesyon. Amèn legliz la. Nan lafwa w ak Bondye, nan mach ou ak Bondye, pa gen lojik. Gade lafwa pa chita sou rezònman. Lafwa chita sou konviksyon. Amèn legliz la. Ann di mèsi Senyè. An nou di alelouya. Li sa w renmen an. E li menm menm mwen mande. M ap di w maten an, sa Bondye ap mande w la, e sa w renmen an. E pa sa w neglije a, e pa sa w pa bezwen an. E, amèn wi. E madam dekwaze bra w, dekwaze bra w pou resevwa levanjil la. Pa gen fredi. Si w te frèt kou cho kounye a, o non de Jezi. Amèn legliz la. Ann di alelouya! Alelouya! Abraram leve bonè, Abraram pral ranpli yon misyon. Amèn wi legliz. Ala bèl dwa mache ak Jezi, li kondwi m nan tout chemen, li kenbe m, sa se sèten. Ala bèl glwa mache ak Jezi. Abraram pran wout la, nou prale. Li pral adore Bondye sou montay la, sur le mont Morija. Au bout de la route, hey! Lè Izaak gade, li pa wè olokos la, li di, Papa, men kouto, men bwa, men kote olokos la? Abraram, pa lafwa, li reponn, li di, Gason, poze l, Dieu y pourvoira, Jewova Jire. M ap di w menm lè w pa wè olokos la, olokos la la. Abraram, e olokos la k ap pale konsa, pa konn si e li olokos la non. Lè Abraram prèske rive kote pou l al bay Bondye Izarak, kote pou l al al egòje Izarak, wouff! Lè l prèske rive, li di mesye yo, sèvitè l yo ki t avèk bourik la, Mesye, rete ak bourik la la a. Tande byen wi, se konbyen moun k ap suiv mwen la a? Rete ak bourik la la a. Bagay materyèl yo, ou mèt ret avè yo. Dimansyon sa a, gade, kote m pral rankontre ak Bondye la, li pa pou moun ki ap ki dlo nan je, ki genyen dlo nan chevi yo, oubyen nan je yo, nan jenou. Se moun k ap naje dans le surnaturel. Ah, èske legliz la konprann sa m di la? Se yon moun ki dans le surnaturel. Paske lafwa, lè moun wè, avèk zye natirèl, wè tout bagay enposib. Men avèk zye sinatirèl mwen, zye espirityèl mwen, m wè la posibilite. Amen. M pa konn si legliz la konprann non. Je natirèl ou poko wè bagay la enposib, enfranchisab. Lafwa di ou menm li franchisab, li posib. Amèn. Abraram pa vle al avèk nèg sa yo. Lè li rive pou di Abraram, o Senyè, o, e kòman yo konn rele otorite yo? O Senyè, o, poukisa w fè krim sa? Abraram pa vle nèg al antre nan pitye, paske Abraram pran desizyon pou l al sèvi Bondye, pou l al fè Bondye plezi, pou l al fè kè Bondye kontan. Paske la crainte de Dieu se travay pou fè kè Bondye kontan. La crainte de Dieu se ret nan lobeyisans. La crainte de Dieu fonksyone ak l'amour de Dieu. Amen. Nan relasyon Abraram ak Bondye, li pa vle yon twazyèm moun entèveni pou al di, a, ok, oh, Abraram, kè w di, ou mechan, ou se, oh, ou di, ou fè nan granmoun, ou fè l, Abraram, gad sa w fè. Abraram pa vle tande bagay sa. Gade, nan desizyon w pran pou rankontre ak Bondye, nan desizyon w pran pou adore Bondye, nan desizyon w pran pou mache ak Bondye, pa kite moun detounen w, pa kite moun twouble w sou wout la, pran wout w ak Bondye w la. Mwen menm k ap tande maten an. Pran wout la. Ale kanpe la. M pral jis lòt bò, sou tèt mòn sa, m pral adore ak ti gason an. Lè n fin adore, n ap tounen. Ou pa konprann non. Abraram, bon, Abraram konnen Bondye mande pou l touye l. Kounye a, men Abraram di mesye yo, ay gen bagay yo pa ka tande. Waw! Amèn! Bon, se sa, gen bagay yo pa ka tande. Abraram di mesye yo, rete la. Wè gwo tèt montay sa yo bay la, dan lòt bò la, e la m prale. Mwen ak ti gason m pral adore Yawe. Nou pral adore Jewova. Lè n fin adore, n ap tounen. Ret tann nou la. Kèl fwa! Kòmsi, lè kòmantatè, lè gran teyolojyen ap pale, di, Abraram tèlman konnen, e, Abraram tèlman gon fwa, yon fwa ekstraòdinè, yon fwa, m ta di, nèg yo di, yon fwa odasyez. M pa panse se sa non. Gen teyolojyen ki ka panse sa. Une audacieuse foi. A ki legliz ap tande la? Yon fwa temerè. Abraram di, Abraram konnen, nèg yo di Abraram konnen menm si Bondye ta touye Izaak, Bondye gen kapasite pou l resisite l, li konte sou sa. Lòt bagay, Abraram konnen Bondye pa resevwa sakrifis imen. E Bondye t ap pase nasyon yo lòd pi devan, Kanaan, pou l ap Izrayèl, pi devan w va wè nan Egzòd, nan lòt Levitik, lòt Detewonòm, l ap pase yo lòd pou yo pa suiv koutim lòt nasyon yo k ap pran timoun, k ap ofri yo sou dife, k ap fè sakrifis imen bay divinite. Amèn, legliz la! Men si Bondye pa vle yon bagay, li pa ka vin mande l! Fò w konn lapawòl, fò w konn sa Bib la te di. E lè w pa konn, lè w pa li Labib, ou tankou egare anndan pwotestan. Èske gen moun k ap tande la a? Amèn. Fò w te li Bib la, fò w te konn sa l te di, fò w konn sa Bondye te vle ak sa Bondye pa vle. Ba m pran ti gason an. Li pati. Waw. Bondye beni legliz li. Amèn. Nan vèsè 10. Vèsè 9. Lè a pa nan, la li pran, li ranje otèl li. Ou konprann? Li fè yon otèl, depi ou wè otèl, ou wè gen adorasyon, mesye. Amèn. Amèn, si nou konprann, non? Depi gen otèl, gen adorasyon. Li drese yon otèl. A li konsakre yon espas pou l al adore Dye. Li te mete yon espas apa, li drese otèl la. Lè l fin ranje otèl la, Abraram pran bwa, li mete sou otèl la. Amèn, legliz la. Apre sa, Abraram rale kòd li, li mare pye Izarak, sa vle di, lè m pral touye mouton an. Amèn! Abraram pa wè Izarak, li wè yon mouton. A, gèt, legliz la pa konprann. Abraram pa wè Izarak, li wè yon mouton. Amèn, legliz la. Lè li di m pral touye mouton an, petèt lè fanm mare pye l nan kou, nan tire kò li, e tout, kèlkeswa moun ki wè lanmò, l bat kò l. Lè l pral trepase, ou menm nan kout kouto a, petèt la tire kò a, la frape nan pye l nan figi mwen, li mare pye ti nonm nan, e li mare men l. Bib la di, gade, lè w ap swiv, ou pa wè kote Bib la mansyone Izarak te fè yon ti rebèl. Lobeyisans. Sa fè yo di Izarak se yon tip de Jezikri. Amèn. tande maten an? Paske Jezi viv nan obeyisans. Li vini, li yo, Bib la di Jezi te obeyisan, e l te obeyisan jiska lanmò. Izaak pa fè anyen. Abraram nan granmoun, Izaak nan zòn gentan nan jenès li. Li te ka pase towo a yon kout pwen, li te ka pase yon kout pye, li di m pap mouri mwen menm. Men Izaak rete dan lobeyisans. Amèn. Lè l fin mare miche. Amèn legliz la. Konbyen k ap tande maten? Si w ap te di amèn. Pi Abraram e tande lè l fin mare misye bagay, li son e vèsè li pran e le mit sur l'autel par-dessus le bois, puis Abraham étendit la main. Bib la di etandi lamen, etandi lamen, etand. Amèn, sa fè m konnen kouto a te a kèlke mèt. M pa konn si konprann legliz la. M pa konn si legliz la konprann non. Amèn. Abraram lonje men l, li rale kouto a, epi, amèn. Abraram lonje men l, li rale kouto a, epi l al anfonse l anba gòjèt ti gason an. Letènèl pale anwo nan syèl la, li di, Abraram! Abraram, y ap rele w maten an. Di m kote Abraram, y ap rele w maten an. Abraram! Pa lonje men w. Pa touye l. Hey! Amèn legliz la. Amèn legliz la. Pa, lè n ap, lè n ap travay nou pa konprann. Men l ap fè yon wout pou nou. Amèn legliz la. Lè Bondye ap travay, nou pa konprann wout Bondye. Men Bondye konn sa l ap fè. Amèn, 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 amèn. Abraram di, Me voici. Nan vèsè 12, n'avance pas ta main sur l'enfant et ne lui fais rien. Hey! Car je sais maintenant que tu crains Dieu et que tu ne m'as pas refusé ton fils, ton unique. Li di Abraram, pa non, pa fè ti gason anyen, pa fè l mal. Kounye a menm, m rekonèt ou gen krentif pou Bondye, ou respekte Bondye, ou obeyisan anvè Dye w la, pa fè ti nonm nan mal. Alelouya. Gade jodi a m wè vre ou renmen m, ou pa refize m, yon sèl ti gason sa, yon sèl pitit ou renmen anpil la, m wè w renmen m vre. Un sacrifice qui démontre ton amour. Alelouya. Bondye beni legliz la. Yon sakrifis ki demontre lanmou. Men sijè mesaj la. Amen! Di moun kote w la sa non. Yon sakrifis ki manifeste lanmou. Koute sa m di a, kanpe non. Kanpe non monchè. Oh oh. Di yon sakrifis ki manifeste lanmou. Yon sakrifis ki manifeste lanmou. E papa! Hey! Yon sakrifis ki manifeste kisa? Kanpe sou pye w pou di sa. Yon sakrifis ki manifeste lanmou. E papa! Fòk chita wi. Yon boum wi. Eh! Jezi m renmen w, si m te syèl la, m tap ba w kado etwal, men m pa syèl la. Kè m se depi w renmen Jezi met etwal sou Jezi. Kèt. Si m te lanmè, m tap ba w kado pwason, men m pa lanmè. Kè m se anmè se moun ou ye bay Jezi kè w. Bay Jezi kè w. E depi Jezi gen kè w, l ap gen kay ou, l ap gen mari w, l ap gen madanm ou, l ap gen pitit ou, l ap gen lajan w, l ap gen machin ou, l ap gen tout sa w posede. Si Jezi pa genyen yo, e paske l poko gen kè w. Amèn, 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 amèn. Hey! Depi Jezi gen kè w, si Jezi gen kè m, l ap gen kay mwen. Ay. Si Jezi gen kè m, l ap gen machin mwen, l ap gen pitit mwen, l ap gen tout sa m posede, paske Bib la di m konsa, A Letènèl latè e se kè l ranfèm, lemonn e se ki labit. Amèn. Kanpe sou pye w madanm. Ou malad, oh tèt ou ap fè w mal. O non, leve men w anlè. Vant ou, mete men w sou vant ou. O non de Jezi, mwen òdone vant fè mal sa disparèt, kèlkeswa nati li, o non de Jezi, swa geri. O non de Jezi. Yon sakrifis ki demontre kisa? Lanmou. Jezi m renmen. Lè m di m renmen Jezi a byeneme. Non, alelouya, alelouya. Jezi m renmen. Ah, men Jezi gen yon chay kay ou bay Jezi. Ah, moun yo pa konprann sa m ap di a Pierre Richard. Fè yon ti kanpe, yo pa konn Pierre Richard. Yo di Pierre Richard. Yo pa konprann sa m ap di a. Lè m di m renmen w la Pierre Richard. Menm wè w pa gen chemiz, sa pa enterese m. Men li di m renmen w manti. Ipokrit. Sa rele. Amèn. Twòp ipokrizi anndan legliz. O Jezi m renmen w Jezi. Bon lajan w pa pou Jezi. Jezi mande w Izaak maten an. Jezi mande w Izaak maten an. Si w renmen Jezi, bay Jezi kè w. E lè w bay Jezi kè w, ou bay Jezi lajan w. Pale anpil. Pale anpil la fini. Twòp pale anpil anndan legliz yo. O m renmen w Jezi. Kot lanmou an? Demontre l. Lè yon nèg renmen yon fanm, li depanse pou li. E kè l. Zanmi chèlbè mesye, gade kot chèlbè sa soti sè Magalie. Alala. Konbyen bon chèlbè pou Bondye non. Ala flam. Kanpe pastè tou kanpe. Kanpe pou yon chèlbè pou Bondye. Se sa m konnen. Alelouya. Ann di alelouya. Bondye beni legliz la maten. Bondye beni w maten an. Humm. Si kè w nan men Jezi, kote kè w ye, se la trezò w ye. Oh! E mwen m di sa oubyen Bib la? An, nou konn wè l nan Bib la tou? Kote kè m ye, se la. Ah bon, ou konn wè l nan Bib la? Ou konn wè l nan Bib la? Sa m di la, ou konn wè l nan Bib la? Ou konn tande l tou? Madam Jonel, ou konn li nan Bib la? Oh Jezi, m renmen w. Pafwa n demontre nou pi renmen yon pitit ke Bondye. Lè n te nan lemonn nou gen timoun malad, nou vann bèf, nou vann tè pou konbyen mil dola, 20 mil, 30 mil, 40 mil dola nou ba ougan, timoun nan mouri. E si w te renmen Jezi, ou ta bay Jezi kè w, timoun nan pa t ap mouri. Yon ofrann ki demontre lanmou pou Bondye. Kèt. Fè yon ti kanpe fè konsa sèvitè. Bay Bondye glwa. Ou pa konn poukisa non lè w leve men w. Pa konn kòman sèkèy ki kraze pa non fè sa a sèlman. Mwen chita mèsi. Amèn kanpe sou pye w. Fè kòmsi w t ap gen mari Bondye ba w mari. Oh e pa vre? Mwen fi deyò ak bezwen nèg. Yo pa ka jwenn yo nan poto limyè wi yo kanpe. Men Bondye fè w gen mari w antre legliz yap di yap fè ooh men nap bay diskou ou pa kontan chita pran sa se Bondye fè w gras gason gra Amen Ou konn tout ap ou wè ou gen madanm e konsa ou konn ki valè malfetè nan fanmi w valè dyab rasyal ki pou pa janm ta gen janm gen mari janm gen madanm aah bon. Ou pa janm gen pitit, ou wè ou gen yon pitit ou panse se blag, se pou bay Bondye glwa lè ou pou pitit ou ke yo konvèti bay Senyè mèsi pou pitit mwen yo. Amen. Maten an nou pral fè yon ofrann a la manyè d'Abraham. Hey, pandan mwa sa soti Amen legliz la. Soti jodi a rive 31 desanm une offrande à la manière d'Abraham. Si w renmen Bondye, demontre l. Si kè w nan men Bondye, demontre lanmou an. Amen. Amen. Se tankou yon timoun k ap di, m renmen w papi, m renmen w manmi. Ou pa, ou pa, ou rebèl, ou pa renmen manman w vre. Si tú estás llevando una vida de desobediencia, tú no amas a tu papá ni a tu mamá. Si w renmen manman w, ou renmen papa w, ou dwe obeyisan, ou dwe saj. Amèn. Depi yo pale w pou w tande. E sa k pral demontre lanmou an. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque. Pawòl la gen lyen mesye, pawòl la yon sèl li ye. Bondye tèlman renmen mond sa l fè li bay. Amen. Lè moun fi yo rive nan laj yo marye, yo tèlman renmen nèg la, yo livre yo, yo antre nan yon kay. yon pòt, tout pòt fèmen, yo pa konn nèg la. Sèlman yo wè l. Yo fè l konfyans, y al marye, dòmi menm kote. Ah, tèlman yo renmen wi. Zafè manman, zafè papa, n al marye, rete menm kote. Ou pa konn si fi pa manbo, pa dyab, ou pa konn si nèg la pa lougawou. Malgre w wè bèl vès sou li. Epi w antre nan kay, ou lage w. Nèg lage l bay fi. Amèn legliz la. Tèlman ou wè jan w gon moun, ou tèlman renmen nèg la, ou renmen fi a, ou wè. Ou kòmsi w ap rezève w pou Dye epi w bezwen sove. Chèche premyèman le royaume des cieux et sa justice. Pwoblèm legliz, n ap chèche les conquis, men n pa chèche le royaume. Tout moun ki ap kouri dèyè la richesse, ou pap twouve la richesse. Chèche le royaume et la richesse va mache dèyè w. Non, lè nan gen wayòm richès ap vini. Depi w gen richès wayòm ap kouri. Ou wè moun rich, anpil moun k ap chache richès yo pa janm vle sèvi Bondye. Paske tant y ap chache, tant yo pèdi tèt yo pou la richès, Bondye ap kouri lwen yo. Men tant m ap chèche Dye, m ap chèche Dye, ou konprann, m bliye, kon se de bagay m pa, m bliye yo, m ap chèche Dye, la richès ap swiv mwen. Èske legliz la la? Ou wè lè w kole sou Bondye, yo ofri yo di w, madanm prete m 10,000 dola. Legliz la pa konprann sa m di a. Ou pa gen yon peso, yo mande w 10,000 dola prete. Poukisa yo mande w 10,000 dola? Yo wè w sanble avè l paske w kole ak Bondye, ou nan wayòm nan. Yo wè w sanble avè l. Ou se le fils du royaume. Ou se prens, prensès. Yo wè w sanble ak lajan. Amen. Si yon moun pa ta wè m sanble a yon milyadè. Moun nan pa ta vle di bagay la. Pou jan m ye frè? Yo wè w sanble a yon milyonè frè. Si yon moun pa vle di sa, li pa vle. Ipokrit ki nan kò l, men w sanble yon milyonè. N ap di sa, l vin mande w, frè, ou ka prete m 50,000 dola US? Jan nèg sa priye, l pa gen kòb sa. Amen la glwa piske m nan wayòm nan la glwa de Dye reflete sou mwen. Ki ofrann nan bay Bondye nan fen mwa a, nan fen nan ane a la? Yon ofrann a la manyè. Si w renmen Bondye, demontre l ou. Lè pitit ou malad, ou tèlman renmen pitit la, gade, ou vann tè, ou vann kèlkeswa sa w ta fè, doktè a di w, si pou ka achte san, pou achte sesi, ou pa gen, ou pa, tè sa yo mande a, w ap w ap fè, w ap fè, timoun nan se yow. Èske legliz la ap tande m la? Mari w malad menm bagay w ap depanse lajan pou wè si l a geri. Madanm nan menm bagay w ap depanse. Paske se Amèn legliz la. Bay Jezi kè w maten an. Amèn. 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 Se li la. Amèn. Sa m bay Jezi kè w. E nan bay Jezi kè sa, gen yon tèt pati ladan l tou wi. Amèn legliz. Amen. Nan bay Jezi kè sa, ou gen tèt pati wi. Yon fi k ba yon gason kè, li ka mache a pye sot isit al Ayiti wi. E wi non wi. Ou konn yon nèg ap mache pa yon fi li bay kè l. Yo di gen moso boutèy li mete pye l m pa m pa m pa blese. E ou kwè moso boutèy li menm e pa li menm se kote fi a ye al wè wap pale de moso boutèy li pa wè danje li pa wè traka amen une offrande à la manière d'Abraham bourik rete kote w ye a sèvitè rete kote w ye a sa se mwen menm ak Bondye ki pral regle yon koze se mwen k konn sa Bondye fè pou mwen m pat ka fè Bondye ban mwen pitit kounye a yon pitit pa ka anpeche m fè sa k fè Bondye plezi ap bay Bondye l. Epi lè Abraram pral touye Izaak, li gad nan kwen, li wè nan kwen, li wè yon belye ki ap sòti nan kòn. Je sa Bib la pral di, Jezi predestine dèz avan la fondasyon di mond. Amèn legliz la. Li te antòtye nan kòn nan. E lè lè a rive pou l te antòtye a, li vini la sou latè, li te Mari pote l, li fè Mari pote l wi. Hey! Yon lòt mesaj non, m pa vle la. M va fè sentsèn pou n ale. Amèn legliz la. Si n pa kanpe la. Maten an la, bagay la ap vire nan men nou. Une offrande à la manière d'Abraham. Kanpe pou konfese sa. Une offrande à la manière d'Abraham. Deklare l. Une offrande à la manière d'Abraham. Une offrande à la manière d'Abraham. Deklare bagay la non. Une offrande à la manière. Konfese l, konfese l. À la manière. Une offrande. Kanpe. Kanpe la, kanpe la. Epi fè bagay la ak chèlbè. Une offrande à la manière d'Abraham. Une offrande. Konsa pou ale. Une offrande à la manière d'Abraham. Une offrande. E se pase lòd, wi. Une offrande à la manière d'Abraham. Una ofrenda a la manera de Abraham. Une offrande, une offrande à la manière d'Abraham. Une offrande à la manière d'Abraham. Une offrande à la manière d'Abraham. Une offrande. Hey! Konfese l! Kounye a ou pral fè yon gade kote ofrann nan ye. Une offrande à la manière d'Abraham, li pa vle di yon ofrann pou w ap pote yon pèso bay Bondye. Se yon ofrann ki peze. À la manière d'Abraham, Izarak te peze, Abraham te fè Abraham mal. Pitit gason l. Ala te peze konpè, tande. Li te peze. Ale kòb, m al achte yon kay la. Li kay Bondye kraze, men lokal pou yo ba pèp Bondye adore, w ap peze lajan, w al achte afè pa w, w ap konnen. Izarak. Ey, m pral di w yon bagay. Ou konnen si moun vre te bay Bondye kè l, si legliz isi a vre bay Bondye kè l, n achte yon lokal nan 3 mwa? Ou genlè pa konprann sa m di la. N achte yon lokal nan 3 mwa. Gen moun la pa vann yon kay la, l al achte, l al Chili, l vann yon kay la pou konbyen kòb, l al Brezil. Pa gen moun k ap vann yon kay pou di ann al konstwi yon tanp pou Senyè a non. Epi w ap di Jezi men kè m la, ou konnen Senyè, si m te zwazo m t ap ba w plim, men m pa zwazo men kè m. Mwen chita wi.